kote sa, e sexy nèg ap sexy. Sa k regle menm men? Ah, m la monchè, m ap gade. Kote w pral la? Yo, kote w matant mwen m pral la menn. M pral kote yon ti fanm la menn ki gen pou l ban m repons jodi a la wi menn. M ap fè l rapid yo! E ou menm menn, ki kote w prale? Epi jodi a m gon ti fanm ki pral ban m yon repons tou wi menn. Jodi a wi? Wi menn. Depi lontan n gen chans wi menn. Nou pral manje gason ansanm pa. Yo, wè tande poko ale, poko ale. N ap wè, kou fin ban repons pa w la, n ap fè yon gwo fèt menn. W ap vin a madanm ou, m ap vin a madanm mwen. Byen fete! Monchè, n ap pale papa. Ah, dat sa, kote l? M rayi sa avè l wi, depi tann dat m ap ret tann li la, e pa sèl sa m gen. Dat m ap ret tann ou an, ki bò w te ye la? On zanmi m te rankontre sou wout la, e sa k fè m potko ka vini. Depi tann dat sa, bon, antouka, men pou sa m te rele w la, ou konnen ke nou, ou gen lontan ke w ap byen aji avè m, n ap pale tou sa, m deside pou on ti jan kalme nan soufrans ou yo, m deside avè w jodi a. Si m pa t janm panse yon bagay konsa, m tèlman kontan cheri, m tèlman kontan anfen. Bon, se domaj ke m pa ka fin pale mentnan paske gon bagay papa m te voye m al fè, e sa fè m sòti. Mieux vaut ke w ale nan tèks. Yo, m gentan jwenn repons pa m nan wi. Repons ou a gen sot jwenn la wi. Ah pou dat monchè. E tou menm pral gen pa m nan wi menn. Yo, pa bliye fèt la non menn. M ap vin la pati. Cheri, kòman w ye? Wi, sa w gen sou fwon lè konsa? On bagay m te pase al dèyè nan men matant mwen, on pakèt tout. Oh! M panse m p ap jwenn ou la wi. Epi tou cheri, sa pa pwoblèm tou non, paske e kounya m parèt la tou. M t al regle yon bagay pou m anba a. Oh shit! Jodi a m vin pran repons delivrans lan wi. Ok, kòm mwen wè gen kèlke tan depi w ap pale avè m, ou vrèman janti, ou pale byen avè m, tou sa, m te vle reponn ou wi ke nou ansanm jodi a. E vre bebe? Ok, wè, pita n ap pale. M gon pwawo, mwen m te voye m al achte nan mache a, m pral dèyè l. Dakò. M pral pran ti diri pou li, m ap sonje w wi men m p ap ka ba ou non. Ou wè n pa menm kote. Wè, m gon zanmi m, li t al yon repons jodi a tou. Wè, m pral rele misye pou m di l m jwenn repons pa m nan pou n fè yon bèl fèt. N a pale tande bebe. Dakò cheri. Jodi a m reponn 2 mawozo. Bon premye a menm, sa kite mawozo dèyè. Antouka, dezyèm nan te anbyans wi. Men, kòm, vin manje maten, vin manje aprèmidi. Wi cheri, m gon zanmi m pral prezante w jodi a. Se yon zanmi kòmsi misye ede m nan tout fason nèt. Se yon zanmi kòmsi depi lontan nou konn pale. An Ayiti pa gen zanmi non. Ti meme wout fè m sa. Yo, sa k pase menm? Pa gen zanmi monchè. Sa k pase menm? Sa e fanm m te di w m t al dèyè repons nan men l lan wi. Sa e madanm mwen wi menn. E madanm mwen wi menn. Madanm mwen li ye wi. E madanm mwen. Madanm mwen li ye wi. Sa madanm mwen. Madanm ou. Madanm mwen. Madanm mwen. Madanm mwen. Madanm mwen. Madanm mwen. Woy, gade yo. Yo fou bon fanm menm yo. Antouka m. Madanm mwen. Madanm mwen.